Byeneme, kòman nou ye? Mwen swete ke tout moun anfòm. Ou wè, gen de kominote ke w ap evolye, li mande pou reyisi fòk ou deplase pou w al lòt kote. Si w ret chita la, ou p ap janm avanse nan vi w. Paske w ap mouri sòt. An nou pran egzanp yon frè ki rive nan yon anbyans, men se te yon anbyans kretyen, yon konsè. Epi l ap danse avèk madanm ni. Se pa t tankou yon dans deraye, yon dans inapwopriye ke l t ap fè. Men lè w jwenn de pastè tankou Malory, ki parèt ki pran mikwo, k ap kritike nèg la, k ap di o bagay sa pa bagay kretyen. Ebyen kretyen yo ki jan de moun yo ye? Kretyen yo pa fèt pou amize yo tou? Kite m di w byen, m ka konprann ke yon moun ki fèt, ki grandi an Ayiti, ou fè tout etid ou an Ayiti, gen yon pakèt bagay ke yo enkane nan lespri w, yon fason ke yo vann ou levanjil la ki pa sa vre. Pa egzanp, moun nan ta vle fè w kwè, depi yon moun pa kretyen, ou pa sipoze kamarad moun sa, ou pa sipoze gen oken rapò avèk moun sa. Menm bagay akayik ki te nan Bib la lontan. Men, lè w rive nan peyi endistriyalize yo, ou wè se diferan. Pa egzanp, ou rive nan yon lekòl kèlkonk, nan travay ou, moun w ap travay ansanm avèk li an, li se yon lòt nasyon. Li gen yon lòt kilti ki diferan avèk pa w la. Nou pa pale menm lang. Nou pa gen menm konsèp. Nou panse diferan. Nou se moun diferan dabò. Men nan peyi nou, yo kenbe nou nan yon ti sèk. Se sa ki anpeche nou avanse. Ok? Gon kote ke Jezi t ap pale. Li di w konsa, ou pran yon men mayi, yon men semans, ou simen yon pòsyon nan yon tè sèk, sou galèt, nan yon rak bwa, epi w pran yon pòsyon, w al simen nan yon andwa ki prepare pou fè agrikilti, egzanp yon tè awoze. Ebyen, apre sa pou retounen pou vin wè kiyès k ap bay pou pi bon rezilta. Of course, sa ki nan tè ki prepare pou agrikilti a, l ap bay pi bon rezilta. Sa vle di l nan bon tè. Ou menm, ou ka se yon tè galèt, ou ka nan yon rak bwa, men pa bliye ou pa yon grenn mayi vre. M p ap pale de mayi. Deplase, al yon lòt kote. Gen de moun w ap fonksyone bò kote yo, yo kenbe w nan idolatri. Pou mouri sòt, pou mouri avèg. Nou menm ki gen chans pou nou rive nan peyi endistriyalize, tankou Lafrans, Kanada, Lèzetazini Damerik. Sispann rete anba men moun fou sa yo, anba men egare sa yo. Gen yo pa egare non. Yo se yon pakèt chèf desklav. Yo kenbe w pou sòt, pou ka anrichi pòch yo. Kote y ap bati kapital yo, yo menm yo kenbe w nan povrete a, menm jan y ap fè moun Ayiti yo. Menm jan y ap fè moun Ayiti a. Èske w konprann? Deplase. Ou pa ka rete la nan idolatri a. Ou se moun tankou tout moun. Ou fèt pou reyisi. Si w kite yon moun kenbe w, l ap dikte vi w, ou se yon egare. Ou se yon egare. Ok, bòn chans.